Sa k ap fèt tout moun? Jodi a se yon vlog li ye, li gen plizyè jou ladan l. Ann swiv ansanm avè m. So m te gen pou m al Florida nan demen, but m te mennen pitit gason m nan al netwaye dan. Si n ap gade la, se te premye fwa li te chita, li t ap rilakse, but yeah, li potko nan reyalite an. Yes, m te mennen l pou l t al clean dan premye fwa nan lavi l. And then Princess te bezwen pou m fè videyo an pou li. Epi m te di, a m tou fè videyo an jis pou m ka kenbe ti memwa sa pou lè li gran, pou l ka wè kijan li te reyaji premye fwa li t al fè, li t al netwaye dan. Paske tout sa li fè premye fwa, m gen tout prèv yo. So, kounye a la. Ok, so pitit gason m nan pa renmen twòp moun sou li. Li gentan kòmanse gen pwoblèm timoun, si n ap gade kounye a la, y ap netwaye dan. Se pa anyen gen nan dan an non, but fò li al tcheke pou yo konnen èske zansib li bon, èske dan yo ap byen pouse, tout bagay sa yo. Pandansetan mwen menm, lè m te timoun, nan laj piti konsa, m pa t wè dan. M pa t wè doktè dan. So, kounye a la, li fini, nou pral lakay la, nou kontan, menm si l sot bat tout moun anndan an. Apre sa, m pral fè manje epi pou m al ranje malèt mwen. M prale Florida, yes. M nan avyon, m pral Florida, kè m kontan. Depi m pral Florida, timoun, kè m toujou kontan. I don't know why, kè m toujou kontan. Yes, so m te desann, m te pran de avyon, m te fè premye eskal nan Atlanta, and then apre sa, Atlanta pou Florida. Yes, so nou pral wè Sosa, paske pitit Sosa t ap kominye, m t al fè manje, and then al pase yon bon tan ansanm avè l. An menm tan tou timoun, m plede fè cheve moun dèyè, paske depi m al Florida, fò m fè cheve. So si n ap gade kounye a la, m ap ranje kò m. So pou anpil moun ki toujou di, kòman fè lè w ap vwayaje, vizaj ou toujou byen reprezante? Sa depan de kote m prale an, epi sa depan si m bezwen makiye. But m pa leve bonè pou m fè l, paske depi m ap pran de vòl timoun, m just bwose dan m, epi m benyen nan aswè, epi lè m leve nan granm maten, m lave bouboun mwen, epi m prepare kò m nan avyon an. Gen de lè timoun, si e jounen an m ap fè, m menm mache avèk bwòs mwen, m bwose nan èpòt la. E pa nan avyon non, I mean nan èpòt la. Lè an te rive sou mwen, si n ap gade la, m gentan fin fè vizaj mwen, m ranje cheve m, epi kounye a la pou m ale pran dezyèm vòl la. Nan ranje vizaj mwen, timoun, m manke pèdi dezyèm vòl la paske m pa t ap tcheke lè a, ok? M te tèlman fatige timoun, I don't know why dòmi pa t ka pran m, paske abitid depi m ap travel, m toujou renmen dòmi, but dòmi pa t ka pran m fwa sa non. And then, epi m te fè nwit la m pa t dòmi tou. Si n ap gade ti je m la timoun, ti je m vrèman piti. Avyon an te prèske ateri. M jis t ap fè ti videyo, paske nou konnen ti Ana pa nou an renmen fè videyo. So, yes, m rive kounye a. And then, Sosa ki te vin chache m airport, m t ap tann Sosa, m te fè yon ti tan tann Sosa, bagay sa yo. And then apre, lè l vin chache m, nou te tou kòmanse al fè makèt pou nou te fè manje an. Pa bliye, ou menm ki bezwen nenpòt bagay nan imigrasyon, rele Sosa, ok? Sosa bon, bon sèvis li pa lòt ke Sosa. M pa konn kisa w ap tann, ki fè w poko al pran sèvis lan. So, yes, m gentan fin al fè makèt tout bagay sa yo kounye a la. Mwen t al lakay sè m nan, li te rete petèt yon 30 minit kote Sosa te ye an. So, kounye a la timoun, guess what? Fanm nan fè m ap penyen. Pandan Yon ti Ana pa yon jwèt timoun. Tèt la manyen nan prèske 6 è. N ap fè videyo, n ap pale koze. Epi look. Ey, li fè mal, li kokorat. Frè m pa pral rale l aswè a. Ou pa t ap ri l la? Ok timoun, te fin sòti nan minwi. Men moun sa yo t ap chante, m pa t konn kisa yo t ap di, m te vrèman fatige. Apre sa, m al dòmi, sa se nan demen maten, sè m nan te bezwen penyen m, ok? So, sa se yon perik, ou ka ale nan TikTok shop mwen an, w ap jwenn li achte. Li vrèman bèl timoun, ou p ap regrèt kòb la. Lè sè m nan fin penyen m, boom! Sa se te dezyèm moun mwen te penyen, se te yon kwochè l te mete. And then, m te gentan penyen premye moun nan, but m pa t mete, m pa t fè videyo pou li non, I don't know why. So, m te fè kwochè an pou li, but se te nan stil sa l te vle mete l pou l te ouvri konsa, ok? Sa se twazyèm kliyan m, timoun. Sa se nyès mwen, m t al penyen. Li tèlman gen cheve anfen. Yes, se li k t ap kominye an. Sa se nan vandredi. M t al Florida nan jedi, sa se nan vandredi. Epi m te gentan netwaye vyann yo. So kounye a la li te fè ta, m t al penyen. Epi kounye a sa se kote sos la te lwe an timoun. Se sos la k ap fè koze. Sa se kote sos la desann an timoun. Gade bathroom nan timoun. Gade douch la timoun. Di m si w ta nan douch sa kisa w t ap fè? Di m ki dega w t ap fè timoun. Oh my God. Lè m ale nan place la timoun, on sèl bagay ki te nan tèt mwen. M anvi fè bagay. Depi m wè bèl douch, m wè bèl kabann timoun, li fè m anvi fè bagay. Gade on kabann timoun. Gade jan anndan bèl timoun. Nou mèt gade ansanm avè m. Di m kisa nou panse. M konnen nou ta bezwen wè tout bagay timoun. Pa bliye se yon ti priz m ta pran. Se yon ti priz m ta pran, Sosa k t ap ban m ti priz la timoun. Rele Sosa non, pa lòt ke Sosa non. Gade yon vi Sosa gen. M pa ta ka ba nou plis timoun, ok? M pa ta ka ba nou plis paske se yon ti priz m t ap ba nou pou m te ka montre nou kèk ti videyo. Ok, so sa se nan demen maten ki te nan samdi maten. Oh my God, my princess, she was so beautiful. Oh mon Dieu, ti minit lan anvi rete kè m tèlman l te bèl timoun. M pa kapab. Sa se grann li k ap mete bagay nan pye l. M poko konnen si m ka poste nyès mwen non paske fò m mande manman l otorizasyon anvan. Epi m konnen manman Sosa p ap gen pwoblèm nan. But si ke nou tande voice lan konsa e paske Sosa di m wi, ok? Si nou pa tande l, Sosa di m tou pinga m poste princess li an. Oh mon Dieu. Gade yon timoun timoun. Gade yon timoun timoun. Gade, gade ti pitit la, gade ti pitit la. Epi l zizi menm jan a matant li wi. Yes, so kounye a la m pral tounen back kote m pral fè manje a paske kote fèt lan te fèt lan se pa la manje a te fèt. Gade shrimp nou la timoun. N ap fè koze, sa se te yon diri m ta pral kwit. Te gen manje timoun. Ou konn tande te gen manje, m pa janm al yon kote pou gen manje konsa. Moun ap pran bwate ale. Pa janm al yon kote pou te gen manje, gagòt manje. Nou te gen tout vyann nèt, lanbi, tout vyann timoun. Menm mouton nou te genyen timoun. Bagay malè, ou konn tande? Wi cheri doudou m nan, si toutfwa w bezwen bouk Tiana nenpòt okazyon, Tiana ap ba w sèvis paske nou konn dwèt nou. Fanm Latibonit yo di w la wi. Manje yo te bèl timoun, te gen gagòt manje, nou te fè koze, te gen koze, bèl tab, bèl moun, bèl bagay. Bèl bagay santi bon timoun. Nou fè nwit lan, n ap pran plezi. Oh my God. Dènyèman m di Sosa, fò n fè yon bagay konsa, wi. Fò m fè yon bagay konsa ankò, wi. Paske te gen plezi, te gen twòp pou mwen timoun. Te gen twòp plezi timoun. Bon timoun, n ap fè m fè dezòd, men n fè m mete tout bagay Sosa deyò, wi. Èske n pare pou n wè djaz la timoun? Men Sosa, men Sosa. Ou rele Sosa deja? Men Sosa, pou tout moun k ap mande yo bezwen konn Sosa, men Sosa. Al pran sèvis pa w la. Ok, m panse nou tout konn gran sè m wi. Sa se gran sè m timoun. Pitit Jack legliz wi. Wè, papa se Jack legliz wi, li gen tatou nan mitan tete l, ok. Sa se gran sè m. Mwen avè l nou ti baz wi. Nou pa wè m ka abiye, nou pa wè m ka elve. But, depi nou bò kote lòt, nou toujou gen ti plezi nou. Ok, timoun, sa se nan dimanch maten, m te vrèman pa t ka leve paske panni an te fini vrèman ta. Epi fò m te leve a 7 è paske moun yo t ap vin dèyè m a 8 è pou m t al fè cheve de lòt gason. Sa se premye an, but dezyèm nan m pa t gentan fini, ki fè m pa t poste l paske m te gen m al fini nan demen. Epi sa se lè m tounen back kot Sosa, epi m te vin fè cheve l. M fè 3 dread pandan jounen an. Epi nan aprèmidi, se te plezi pisin, ok? Wi, kounye a nan lendi, timoun, nou nan lendi, nou nan lendi, n al dòmi byen ta, m t al dòmi a 2 zè di maten. Apre sa, nan lendi, m te gen pou m te penyen 3 moun. Malerezman, dòmi te pati ansanm avè m, mwen te pa t penyen premye moun nan paske lòt moun nan te gen pou l t al travay bonè. Lè m leve a, timoun, m kwè m te leve a 10 è. Vrèman pa t ok, m santi enèji m fini, mwen santi mwen fèb. Sa se ti baz mwen. Depi m al Florida, timoun, moun sa yo m pa ka pa penyen yo. Fò yo pa konnen m Florida pou m pa penyen yo. Si n ap gade m kanpe nan tèt la la, timoun, e kòmsi tonbe m anvi tonbe, but m te still ba l sèvis la, m te still byen fè l, paske cheve l te mande anpil travay pou l te fè, timoun, paske m te pike yo pou li, cheve a te mande anpil travay pou fè. Kounye a la m vin lave l epi m ap woule l. Enèji an te vrèman pa t kapab. Men nou konnen, depi Tiana, se lajan l ap fè. So, yes, so, m jwenn anpil plezi nan sa m ap fè. M pa wè lajan plis, mwen wè moun nan plis. Si n ap gade la, m ap fòse souke kò m, jis pou m te ka gen enèji an back. Epi manman vin ban m yon ti kremas, m santi m te vin pran yon ti enèji, timoun, paske kremas la te vrèman gou. So, si w bezwen kremas, kontakte Tiana. Kremas la te bon anpil, timoun, anpil. Se kremas la ki te vin ban m yon ti enèji nan tèt li. Apre sa, m pran de boutèy byè, m mete nan tèt mwen. Yes, sa fè m mal, kantite moun mwen te gen pou m penyen jou an, m pa penyen nan lendi akoz kò an te vrèman pa t ok. M santi enèji m nan te resi fini, timoun. Malgre w pa ka kanpe. Ou konn tande kò m pa bon, timoun. Enèji an just ale, l ale, l ale, l ale, l ale. Fatige. Ou tèlman renmen lajan malgre w pa kapab. Ou renmen lajan, fò lajan. Ti kremas lan? Ah, manmi, mèsi anpil, cheri. Afè pa m ou ye. Timoun, kremas sa tèlman gou. Tcheke m si nou bezwen. M pa janm goute yon kremas ki gou pase sa menm. Ok, timoun, gen anpil nan moun yo mwen penyen m pa poste paske yo pa sou entènèt la, e depi moun pa sou entènèt la, m pa plede poste w, m pa poste w menm, paske m pa renmen fè yon bagay ke ou pa fè, ou konprann? So, kounye a m te tounen back kot Dada a. Malgre m fatige, timoun, still ap fè videyo, mwen genlè se gate yo gate m, m pa ka rete m pa fè videyo. Ok, timoun, m te bliye pou m te moutre nou lè l koupe cheve a, paske sa se ti cheri m, ti afè pa m. Moun sa m pa bezwen mande pou m poste, m jis poste yon gran jan. Nan demen si Dye ve, timoun, madi fò m tounen lakay mwen. Non, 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 vakans lan pa ka fini san m pa menm pran plezi prèske. Travay sèlman m pral travay. Si n ap gade la kounye a, yon sèl moun ki nan tèt mwen la, pitit mwen sèlman ki nan tèt mwen. Paske vakans lan fini, lajan m fin fè a fini, timoun, fò m tounen lakay mwen, yes. M te rive nan minwi lakay mwen paske m te gen vòl aprèmidi. Gade yon moun k ap dòmi. Dòmi m ap dòmi, wi. Epi Princess ap fè videyo m, wi. Apre sa, nan demen si Dye ve, m gen kont plezi ansanm avèk pitit mwen paske m pa renmen pati kite pitit mwen deyò, pati kite li pou m pa wè l pou 4 jou. M te vrèman sonje yo. Maten, sa se yon kote ki prefere m, timoun, m pa janm fatige manje l. Croissant, egg sausage, no cheese. Epi yon ice matcha latte. That's my favorite. M pa janm bouke manje, timoun. M ka manje chak jou, chak maten. M p ap janm fatige ansanm avè matcha latte. Yes, so si n ap gade, Prince te vrèman kontan wè m, m te kontan wè l tou. M atache a timoun yo anpil. M pa renmen pati kite yo san ke m pa wè yo, m toujou bezwen pou m ansanm avèk yo. So, m jis te sonje yo anpil. Tout lè m Florida, timoun, w ap wè m rete yon ti tan, m pa pale, m santi m tris, m just sonje yo, m abitye ansanm avèk timoun yo anpil. Cheese. Ooh, ooh. Come on, come on. Come. Ok, nou konnen Princess t al lekòl, nou gentan chèche Princess lekòl, so kounye a la nou te chita, Princess menm jan ansanm avè m, depi l pa wè m pou yon ti tan, li kole sou mwen anpil, se kòmsi m pral sove ankò. L ap bay tout pawòl ki genyen m konsa tou, paske menm si m vin wè moun nan, m still santi ke mwen chonje moun nan. E sa l t ap plede di m la, "Mommy, I miss you." Pandansetan, li sou mwen, nou t ap fè mizik, nou t ap jwe, nou t ap pran plezi. And then apre sa, m te gen pou m te mennen Princess nan date tou, paske m te gentan mennen Prince sòti, m potko mennen l sòti. So, Prince t al pran manje maten, so kounye a Princess pral pran lunch. And then, yeah, ret swiv videyo ansanm avè m.